peye mesye gaz yo 6 milya 400 milyon de goud. Yo te jwenn dola wi lè sa a, pou yo te chanje 6 milya 400 milyon goud la. Mesye, ban m di nou, ban m pale avè nou kounya a. M pa vin goumen ak pèsonn. Mwen di nou sa chak jou. M vin goumen avèk jan bagay yo te konn fèt lontan. Menm jan ou menm k ap gade m la, ki te rele m nan telefòn nan mwa jen, ou di m konsa prezidan, bagay yo gen 50 an depi yo t ap fèt konsa. M te di w, ou gen 50 an depi w ap vòlè. Si se konsa yo te konn fèt. Jodi a m di w, nan afè gaz la, mesye sispann. Sonje m vin di nou li piblik. Pou nou pa t di nou pa t konnen. M pran pèp la an temwen m vin di nou. Mwen vle lòd mete nan zafè gaz la. Mwen vle yon nèg ki nan biznis gaz. Paske mesye, nou pa se nou 5 ki nan biznis gaz nan peyi. Nou 5 sa, se pou nou konnen, se pou nou bay leta, paske lè m achte gaz la kach, m ban nou kredi. Pèp la fò konn sa. Leta peye gaz la kach.